pou m ap fè la mizik. Peyi a bay moun degoutans wi mesye. Ayiti bay moun degoutans wi. Ah non, sensèman Ayiti kòmsi bay moun degoutans. Oh, peyi ou pa ka fonksyone konsa menn. Fò m repanse bagay yo. Fò m repanse bagay yo paske mwen menm Nelou. Te pwodiksyon an kanpe, epi nou pral travay. Depi pwodiksyon an kanpe, n ap travay, nou gen bèt. Yo, sa ki byen anfòm. Wi, e mwen Nelou a, wi, sa ye. Yo fè m konnen w ap fonksyone nan zòn nan, bagay sa yo. W ap fonksyone bagay, ou pa janm rele moun, ou pa janm fè moun konnen. Ou pa konnen mwen ki mèt zòn sa? Kòmsi, fonksyone kisa mwen menm sa m ap fè? W ap fonksyone, ou gen pil bagay w ap fonksyone bagay, ou pa janm menm di moun anyen nan zòn nan, sa k pase menm? Hein menn? Non mwen, bagay yo pa ka konsa non papa. Si w ap fonksyone nan yon zòn, ou sipoze jwenn avèk moun nan zòn nan pou jere oh. Non mwen, pa gen bagay konsa monchè. Yo, e pa misye ap veye anwo, misye ap veye anba, sa k pase menm? Pale avè m, pale avè m, di m, di m menm, di m, sa k pase? Non, tankou e mwen k Nelou a. Wi, men m konnen menm wi. Ou wè m annik parèt m di w sa, m konnen menm wi. M konnen menm maestro.